Pa kite moun itilize nou. Frè m, sè m, pa kite pèsòn itilize w. Lè timoun pa w pa al lekòl, pa lòt yo al lekòl. Pa lòt yo al lekòl, yo pa ann Ayiti. Nou oblije di sa, nou ap kache twòp bagay. Fòk nou di bagay yo jan ke yo ye. Pitit pa nou dwe ale lekòl. Wi, nou anvi pou kondisyon yo, kreye kondisyon pou timoun yo al lekòl. Men, nou kapab chita ansanm sou yon tab pou nou kapab wè kòman nou kapab jwenn yon solisyon. Ki kote pwoblèm sa yo soti, enspèk? Se nan kesyon fanmi yo, wi. Fanmi yo, moun yo pa chita pou yo dyaloge antre yo, manman, pitit, papa. Fòk nou pale. Ou konn wè moun yo nan kay la, yon telefòn, yo pa janm gen tan pou yo kominike avèk lòt. Se sa k koz sosyete a nan sa l ye jounen jodi a. Bon, yo pa gen tolerans tou. Paske si pa gen deba, yo pa abitye fè deba anndan kay la, pa gen byen pou pale antre yo. Donk, kòman n ap fè rezoud pwoblèm yo? Epi nan kay la, fòk gen pale. Fòk papa pale a manman, fòk pitit pale avèk papa. Donk, se konsa sosyete a kapab vin ye demen. Mezanmi, m ta swete ke nou menm nou tande rezon. Mwen menm, m ka pa ka voye pitit mwen lekòl. Men nan deba k ap fèt la, m ap pote, m ap di ke mwen menm, men sa k fè m p ap ka voye pitit mwen lekòl. M p ap ka peye yon motosiklèt sot Pòt Jasou pou m voye pitit mwen lekòl Ench. M p ap ka peye yon motosiklèt k ap soti Senk Karavajal pou m vin nan inivèsite Ench. Donk, si gen deba, gen anpil bagay nou ka fè ansanm. Donk, e pou n pote pawòl yo ale, men fòk nou pale. Se pa lè pou n ap bloke, kraze, brize, donk ou oblije lapolis ap arete moun, mete nan prizon, e prizon nou konnen pwoblèm prizon yo gen kounye a la. Donk pwoblèm ki gen nan prizon yo kounye a la pou n ap plen prizon moun akoz de senp de ti bagay nou kwè nou ka regle ansanm. Donk pwoblèm lekòl la, se pwoblèm tout sosyete a li ye. Li pa pwoblèm yon moun, se pwoblèm tout moun. Depi lekòl pa fonksyone nan yon peyi, pa gen ankenn espwa pou peyi sa a. Se sèlman edikasyon ki ka leve yon nasyon. Donk m swete ke deba a kontinye fèl, men deba a pa ka fèt nan trak, nan menase moun, nan menase byen moun, nan menase moun ki ap itilize vwa piblik la. Donk nou pa ka fèl konsa. Donk zanmi yo, mwen m adrese nou, m mande nou, tanpri, chèche mwayen pou nou pale ansanm, chèche mwayen fè lide pa nou pase, pou nou tout ka chita ansanm, pou nou di, men sa n ap fè, men sa m ap fè, si w pa kapab, men sa w ka fè. Donk, si se lekòl ki pi pre lakay ou a, ou fè timoun nan chèche yon mwayen. Donk, ane sa a.